Bonjou, bonswa, sa k ap fèt? Se zanmi pa w Jessica ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi pou ou menm ki te abòne avèk chanèl la, ki te like, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi pou ou menm ki pral abòne avèk chanèl la, ki pral like, ki pral kite yon kòmantè pou mwen. Poukisa Ayisyen pa fasil jwenn travay nan Brezil pandan ane 2019 la pou 2020 an? Poukisa Ayisyen pa fasil jwenn travay pandan ane 2019 la, pandan ane 2020 an? Lè Ayisyen fè yon bagay nan Brezil, yo p ap di tèl Ayisyen fè tèl bagay. Y ap di Ayisyen. Sa vle di, se nou tout ki fè l. Lè wout Miami te louvri a, lè Ayisyen te konn ap pran wout la pou yo al Miami, Ayisyen yo fè anpil dezòd nan travay. Ki dezòd konsa? Yo travay byen. Travay pou de moun ap fè, Ayisyen pou kò l li fè l. Se rezon sa lè Ayisyen an mande pou yo voye l ale, yo pa kite l ale. Paske Ayisyen an travay vit, li travay byen, li travay pwòp. Brezilyen an pa konn vle kite l ale nan travay. Lè w wè konsa yo mande ale, yo pa vle ale, yo fè dezòd. Yo pa ale travay, yo sote jou. Yo pote papye lopital ki dire 20 jou, 22 jou ou mwa. Sa pa ebranle a e brezilyen an. Brezilyen an toujou peye l. Poukisa? Yo renmen jan Ayisyen travay la. Ayisyen travay byen. Ayisyen travay pwòp. Ayisyen travay vit. Travay pou de moun ap fè, Ayisyen pou kò l li fè l, se rezon sa. Lè yo pa dakò pou Ayisyen yo ale konsa, sa Ayisyen an fè? Bagay Brezilyen achte byen chè pou yo travay, yo gate l. Yo gate l, nou tande? Yo gate li. Yo fè tout vye bagay pou yo voye ale. Lè konsa, yo fè Brezilyen an fache, Brezilyen an voye yo ale. Kòb pou Brezilyen an te ba yo, Brezilyen an pa ba yo, wi. Gen travay ki konsa. Moun nan te mèt fè 5 an nan travay, pou yo voye moun nan ale. Si yo voye moun nan ale, e pa moun nan ki deside ale, yo bay moun nan pi piti kòb. Lè konsa, Ayisyen konn rele mèt travay la nan Leta. Lè l rele l nan Leta konsa, pou l dedomaje li. Lè konsa, e mèt travay la di li p ap pran Ayisyen nan travay li ankò. Paske twòp Ayisyen rele mèt fim yo nan Leta. Se rezon sa, Ayisyen pa fasil jwenn travay nan Brezil. Ayisyen yo, menm si Brezilyen te peye yo bon kòb, kòb pou yo fè wout la pa ase, yo oblije rele Brezilyen an, mèt travay la, nan Leta. Lè konsa, li pa bon pou nou. E nou menm ou kite dèyè a? E lòt k ap vini yo? Kisa n ap fè? Gen limpeza, gen konpayi ki pa pran Ayisyen nan travay li paske twòp Ayisyen yo rele nan Leta. Pafwa, gen yon sèl Ayisyen ki rele mèt fim nan nan Leta, li pa pran sa pou anyen, li still mete Ayisyen nan travay li. 3, 4, 5, 6, 7 rele li nan travay li. Li oblije pa pran Ayisyen nan travay li. Gen fim, menm si w ap mache, gen konpayi, menm si w ap mache maten, midi, swa pote CV. Yo fè entèvyou ansanm avè w, yo p ap pran w. Ayisyen yo fè yo ditò. Fòk nou panse. Fòk nou reflechi. E menm si nou ta gen yon rezon nan mèt, nan rezon devan konpayi a, nou pa gen dwa pou nou fè li. Imigran nou ye, se lavi nou vin chèche. Poukisa? Ou bouche tou nou? Nou menm k ap vini, w ap fè nou pa jwenn travay? Se rezon sa, gen Ayisyen k ap mal pase Brezil. K ap mal pase Brezil. K ap mal pase Brezil. Ou konn mal pase? Se vre. Gen kote yo sèvi Ayisyen manje, yo pa sèvi lòt nasyon manje. Ayisyen an kay la, y ap ba w manje la, yo sèvi li. Venezyela kay la, Senegalè kay la, ou pa bay Senegalè a, sèl Ayisyen yo ba li, yo bay. Poukisa? Se rezon sa Ayisyen pa ka jwenn travay nan 2019, 2020 an. Twòp Ayisyen rele mèt fim yo nan leta, mèt fim yo fon cancel, pa bay Ayisyen travay. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, yon like, envite zanmi w, fanmi w vin anba channel la ou pap regrèt.